sou mo sila yo, nou swete tout moun byenvini nan lye ki apa pou Senyè la. Donk, dispoze yo pou kapab ofri a Senyè la yon adorasyon ki diy, yon adorasyon ki sensè, paske li merite sa. Nan moman sa, nou pral priye avèk frè Fritzler Metellus. Donk, se li menm ki va fè pou nou priyè denvokasyon an. Nou priye Bondye. Dye fidèl, maten an, nou beni non w, nou di w mèsi. Mèsi, Seyè, pou gras ou. Mèsi pou amou w anvè nou. Nou beni non w, Seyè, pou pwoteksyon ke ou akòde nou chak jou. Seyè, ou pwoteje nou, ou pa janm kite nou sèl. E maten an, nou beni non w pou tout sa. Seyè, maten an, nou vle di w mèsi pou nou chak ki deja reponn prezan, Seyè, nan chapèl kreyòl maten an pou sesyon sa, Seyè Dye. E n ap mande w tanpri, Pè Etènèl, ke w kapab manifeste prezans ou, Seyè Dye, nan yon dimansyon ki san parèy, Seyè Dye, e fè menm de bagay, Seyè Dye, ke nou menm nou pa t menm panse maten an, atravè, Seyè Dye, e adoratè yo, atravè, Seyè Dye, adoratris, Seyè, ki va kondwi nou, Pè Etènèl, dan ladoration. Maten an, n ap mande w tanpri, pran kontwòl tout bagay, pran kontwòl, Seyè Dye, dirijan chapèl la, e Seyè, pran kontwòl chak moun endistenkteman, Pè Etènèl, ki gen pou fè yon bagay espesyal, Seyè Dye, nan sèvis sa. E n ap mande w tanpri ke ou kapab ranpli yo pa Lespri ou, e konsa, Seyè Dye, chak moun ki la va sòti beni, yo kapab edifye. Nou adrese w priyè sa nan non Jezi, Pitit ou, li menm k ap viv. O, amèn. Nou rive nan moman kote ke nou pral resevwa anons yo avèk manm staff inivèsite an. E m ap kòmanse avèk de ti anons ke mwen genyen.